M pa vle pase tan an pou m di bèl travay avèk Ariana ki reprezante Ayiti trè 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 fò, trè fyè nan kontinan Afrik la. E pandan nou chita la de VIP Lounge a ou menm Ariana, kontinye. Epi Ariana, Ariana, nou vle w konnen nan non pèp ayisyen Ariana, tout dyaspora a, tout pèp ayisyen an dèyè w. Pa okipe kritik, se sèl jèn ki pa vann kò l, ki pa fè voksal, ki leve kominote ayisyèn nan anwo, mwen menm m fyè de ou pitit fi. M fyè de ou, m fyè de ou, m fyè de ou. E se yon bagay ki fè m tèlman fyè de ou franchman, m pa ka tann jou pou m rankontre w pou m ba w lanmen pou m di w felisitasyon men m bezwen ba manman w, papa w lanmen pou m di yo mèsi paske yo pa t kreye yon ti kreyèz, yo pa t bay nesans avè yon ti vakabòn. Paske kote w ye la, ou menm se yon anbasadè pou peyi Dayiti, se yon anbasadè k ap prezante Ayiti nan yon nivo trè elve. Ariana, nou di w mèsi. Nou di w mèsi, kontinye vanyan. M pa gen TikTok, m p ap ka sipòte w, mwen menm se pataje m ap ka pataje tout sa ki vini sou Facebook. Se sèl sa m gen. M pa gen paj TikTok. Ok, sa vle di la, madam Ariana, kontinye fè nou fyè. Kontinye pouse Jewova, ou menm ki sou Facebook, ou menm ki sou kòman rele YouTube, ou ka pataje, ou ka sipòte pou Ariana, sipòte jèn fi sa fè l rive. Ou menm ki gen biznis an Ayiti, kòmanse ba Ariana e piblisite pou mwen. Paske se yon ti jèn ki gen anpil, anpil, anpil avni. Anpil fiti, paske la, li bezwen ankadreman, paske si nou ka sove yon 10 grenn tankou Ariana, fiti peyi a trèman, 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 trèman briye. Nou bezwen sove ti grenn ki poko gate yo, ti grenn ki poko pouri yo. Ok? Chire kò w sou rezo sosyo pa vle di w popilè. Bay moun wè andedan w anndan rezo sosyo pa vle di ou menm ou popilè. Ou ka fè tout sa san ke ou menm ou pa vann kò w, ou pa vann diyite w. Mèsi, Ariana, se te pou ou m fè live sa la cheri. Kale kò w nan an Afrik. Briye kò w. Epi m ap di mèsi a Mendel. Paske Mendel, mwen menm depi sou anba pon Texas, Mendel se yonn nan moun ki te vini, ki te prezante, ki te mete men l kote bouch li ye. Ke nou vle l ou non, Mendel toujou kanpe nan bò sa ki dwat. E ke nou vle l ou non, Mendel toujou kanpe nan sipòte sa ki bon, sipòte sa ki dwat. Sa vle di ou ka gen nenpòt pwoblèm avè Mendel, Mendel franchman, Mendel, mwen menm, m toujou reti, m retire chapo m devan Mendel. Paske li menm, e depi se yon apèl ki fèt, Mendel toujou reponn a lapèl. E sa, nou fò nou fè, fò nou di l, e paske la, se verite. Apre tout moun k ap kritike, nonbre moun k ap mande se ki kote, poukisa li reprezante Ayiti a, nou tout poko janm fè anyen ki pozitif nan vi nou menm. Ki koz nou toujou ap kritike. Moun k ap kritike poko janm fè anyen nan vi yo. Moun, gen moun ki fèt se pou yo kritike sèlman yo fèt. Gen moun ki fèt se sèlman pou yo kritike, y ap mouri ak kritike. Ariana, cheri, pèp ayisyen an, tout 15 milyon ayisyen ki deyò a, nou tout renmen w cheri. Nou tout ap voye moute pou ou wè m la m nan konvansyon, tanzantan m ap gade telefòn mwen pou m wè èske ou toujou devan. Ok, pitit fi, nou renmen w e kontinye briye cheri. Voksal pa janm pi popilè ke moun ki gen sèvo. Kòm ou nan diplomasi, ou enterese de diplomasi cheri, kontinye pouse devan. Kontinye pouse devan. Ok cheri, tout moun k ap kritike, fouye yon tou fout tèt ou. Bay ti dam nan tan pou l reprezante, pou l briye. Pou l briye. Bon mwen si l te ka gen 100 milyon moun k ap swiv li, m t ap fout kontan. Paske nou bezwen sove yon ti grenn, yon grenn alafwa. Ariana cheri, nou salye w nan non 3 kout kannon pou verite. Kontinye fè nou fyète ok.